Bonswa avèk zanmi entènot e zanmi e fanatik e Standard Haïti e Magazine. E nou rantre lakay ou jodi a, kote nou pral pale w de foutbòl e nasyonal, nou pral pale w de Ayiti e nan kesyon foutbòl pa rapò a sa nou wè k ap pase sèjousi nan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, kèk tòchon ki genyen k ap boule antre dirijan e jwè e poukwa pa jwez ki pran kèk desizyon ki kapab pote fwi a lavni nan karyè yo, men nou wè kèk bagay k ap pale nan kèk medya ki pa a la pòte ni pou de atlèt e pou de dirijan. Nou konnen seleksyon feminin nan ki te jwe nan kad Lig dè Nasyon, men pou yo kalifye e pou yo kapab ale pou swit konpetisyon sa. E nou konnen gen kèk jwez ki pa t prezan, si n mansyone yon moun tankou Kiki, nou vle pale de yon moun tankou Melchidael Dumornay, jwez sa yo ki pa t prezan, men sa ki pa t anpeche Ayiti fè viktwa yon gòl a 0, yon gòl de Nérilia Mondésir, pas de yon moun tankou Roselor Borgella. E medam yo ki retwouve klèb yo, e tout bagay ki sanse fini, men yo genyen pou yo jwe pandan mwa d'oktòb la. Grann kesyon an se kibò, nan ki stad n ap gen pou n resevwa match foutbòl sa yo, paske nou konnen tout konfli ki genyen antre Ayiti e la Repiblik Dominikèn, e malgre nou te gentan gen pwoblèm avè yo, men nou konnen nou te gentan envesti pou match foutbòl sa ki te jwe, e n ap gade, lè m t ap gade match foutbòl la, e pa t genyen fanatik vrèman pa rapò avèk kesyon imigrasyon e pwoblèm ki genyen antre Ayisyen e Dominiken. E gen kèk dirijan ki te fè yon, ki te leve vwa yo pou mande avèk Federasyon Ayisyèn de Foutbòl e tan dòt moun ki genyen pouvwa e ki genyen dwa yo pou yo kapab jere kesyon e kote pou Ayiti resevwa match, ni nan kategori feminen, ni nan kategori maskilen, men gen kèk moun ki te vote pou pak ki genyen Okap la, e sof pwoblèm ke l genyen, se yon pwoblèm de ekleraj pou yo ta jere l. Men kesyon an, si yo jere ekleraj la, èske klèb, èske seleksyon k ap vin jwe a, èske l ap dakò rantre nan peyi a pa rapò avèk pwoblèm ensekirite, e nou konnen gen anpil pawòl anpil k ap pale otou de Ayiti, alèt wouj ki gen sou li. Nou kapab fin jere kesyon nou kapab fin jere kesyon ekleraj la pou pak ki genyen Okap la, men èske yo p ap, èske p ap gen lòt pwoblèm ki vin reprezante nan kesyon pou n ta resevwa match foutbòl ann Ayiti? E nou konnen stad la li menm, kote li sitiye, nou vle pale de stad Sylvio Cator, nou pa kapab resevwa match foutbòl ladan l, e se kesyon sa a, e n ap eseye wè si nou ta pote yon eleman repons avè l. Jiskaprezan, nou poko kapab. Men pwoblèm ki genyen ankò, èske si se nou menm k ap resevwa match foutbòl la, nou pa gen estad a disponibilite nou, èske pa gen posibilite pou CONCACAF ta diskalifye nou pou n ta pèdi match foutbòl sa san nou pa jwe l sou tèren? Jiskaprezan, nou poko konnen, men nou pa wè okenn siy ki fè nou, ki fèt pou n ta di ke yo gentan ap jere kèk bagay enfrastrikti nan kesyon pak sa ki genyen Okap. Nou konnen se youn nan depatman nou ka di ki plizoumwen safe nan moman n ap pale la, nou vle pale nan nò peyi a, espesyalman Kap Ayisyen. E gen yon tòchon k ap boule, e nou konnen gen kèk jwez ki te genyen kèk ti pwoblèm, kèk ti konfli ki egziste antre yo e Federasyon Ayisyèn de Foutbòl. Yo itilize kèk moun ki di ke yo se jounalis pou ap bay dè enfòmasyon ki pa verifye, e nou genyen pou nou swiv dosye sa a, e pou nou menm pou nou vin bay avi pa nou otou de sa ki genyen antre Federasyon Ayisyèn de Foutbòl e kèk jwez ki chwazi fè sa k ap bon pou yo. M panse nan vi a, e si ou pa chwazi ede m, mwen m chwazi fè yon bagay ki envès, m pa kwè ou ka kont li. E si w renmen yon bagay mwen menm mwen pa renmen l, m pa panse ou menm tou. ou ka kont mwen nan dosye sa. E n ap pale, nou wè gen kèk moun ki pale spò, ki se jounalis ki te di ke pa rapò a travay ki gen k ap fèt nan peyi a, e kèk jwez e kèk jwè ki ta dwe leve vwa yo. Nou wè gen plizyè jwè, plizyè jwez ki te pale de kesyon e travay k ap fèt nan peyi Dayiti. E san oubliye, e gen yon jwè tankou Mac Ménian, nou konnen mesye sa ki genyen nan parenn ki se ayisyen, mesye a ki te fè yon ti pale kote li voye yon mo de solidarite, yon mo damou pou pèp ayisyen an. E pou te fè ti bat bouch sa avè w, e se toujou Olguine Laurin. W ap retwouve m nan lòt videyo k ap pi bèl ke sa.